Onè, respè. Mwa oktòb se mwa lang ak kilti kreyòl. Se poutèt sa, nan Kreyòl Solisyon, nou vle pote ba ou zouti ki pral pèmèt ou bay lang kreyòl la jarèt. Pandan tout mwa a, nou pral prezante ou leson ki ap ede ou ekri an kreyòl kòrèkteman. Tankou jodi a, mwen pote yon kokennchenn zouti pou nou ki se grafi kreyòl la. Kisa grafi kreyòl la? Grafi kreyòl la se alfabè kreyòl la. An, te gen yon alfabè kreyòl tou? O wi! Alfabè kreyòl la pa menm ak alfabè fransè oswa anglè a. Li gen 32 grafèm ki reprezante 32 son ou tande lè moun ap pale kreyòl. Pa egzanp, gen 10 manman son ki se son fondalnatal lang kreyòl la. Yo se, A, An, E, È, En, I, O, Ò, On, Ou. Se sa yo rele grafèm nan, men tande non, kisa yon grafèm ye? Yon grafèm se yon inite nan yon sistèm òtograf. Ayayay! Sanble li konplike pou yon Ayisyen aprann ekri kreyòl. An non, li pa konplike. Nan alfabè kreyòl la gen 32 senbòl ki reprezante 32 son ou tande lè moun ap pale kreyòl. Si ou vle ekri yon son, ale nan grafi an. Oke, ki premye mo ki vin nan tèt ou? Manje. Ou toujou ap panse a manje ou menm. Kijan ou t ap eple l? Mwen t ap di manje, M A N G E aksan egi. Ou fè yon bèl efò, men an kreyòl sa se t ap mange. Epitou, nan kreyòl la, pa gen aksan egi. Sa w di m la? Ebyen, kijan ou t ap eple l? Manje gen 4 son ou grafèm. Se t ap M, An, J, E. Jan m te montre w talè a, an se yon son oswa yon grafèm pou kont li. Oke, donk, sa yo se 10 nan 32 grafèm ou jwenn nan grè kreyòl la, A, An, E, È, En, I, O, Ò, On, Ou. Egzakteman. Ou gen bon memwa, wi. Ou konnen, mwa oktòb se mwa lang ak kilti kreyòl. An nou bay lang nou jarèt. Selebrasyon mwa kreyòl. Kreyòl Solisyon. Renmen, pataje, kòmante.